se yon moun ki pou fè nou yon kado, swa yon mari, swa yon pitit. Gen fanm konnen gen pitit pa menm sousye de manman pou konn sa. Gen mari ki pa menm sousye de swa manman pa l, alevwa pou ou konnen ou pral madanm li, menm si se pitit pou li, oubyen menm si e pa t pitit li, ke l ta pral sousye de ou. Anpil fwa, nou toujou ap tann moun renmen nou, men dèfwa nou menm nou pa ofri pwòp tèt pa nou lanmou. Aprann ofri tèt nou lanmou. Konsa lòt moun ap valide nou. Aprann fè tèt nou kado. Se pa sèl moun ki kapab fè nou kado. Anpil nan nou, dèfwa, nou gen dwa konn gen kòb pou nou achte bagay la, men n ap veye pou yon moun fè nou yon kado. Aprann fè tèt nou kado. Gen kado ki sipriz epi gen kado ki pa sipriz. Tout kado pa oblije yon sipriz. Si se ou menm k ap fè tèt ou, m konnen ke li p ap sipriz paske w ap deja konn sa li ye. Men aprann fè tèt ou kado. Se pa sèl moun ki ka fè w kado. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, m konnen sitou anpil manman ayisyen yo n ap soufri de sa paske defwa anpil nou sitou gason ayisyen yo anpil pa tèlman kòmsi pou y ap di nou jan ke nou pi rebèl men defwa yo gen lanmou an nan kè yo vrèman men yo pa montre nou sa men aprann valide tèt nou aprann bay tèt nou valè fè tèt nou kado tou konsa moun nan li menm jan l wè ke nou trete tèt nou jan ke nou bay tèt nou valè si l pat konn fè l fòk moun sa li menm fòk li pa ta gen yon kè ditou fòk li pa ta konn ap menm si l pat konn renmen men fò l omwen fò l vin aprann renmen aprann apresye aprann pataje lanmou ke lè w renmen yon moun kòman w pataje l avèk moun ok dèfwa lanmou an li nan kè nou vrèman vrèman wi nou konnen nou renmen moun nan men fòk nou kapab apwouve l fòk nou kapab fè moun nan santi sa di moun nan sa. Ok mes amours men nap bezwen pou nou fèl pou tèt nou dabò e konsa lòt moun ap valide lòt moun ki bò kote nou ki pou ta sipoze fèl. Se ti konsèy sa m te pote pou nou nan jou fèt dèmen sa. Dakò mes amours bye bye.